n al pou chokola nou. Chokola, m kite avè l depi yè. E ou menm? Ou konnen, mwen, mennaj mwen, li t ap fè tenten, mwen, m gentan ba li vag deja. Bon, mesye, bon, m di nou yon bagay, mesye. A, yè m kontre a yon fanm a de pitit y ap mande m kado, men. Poukisa w pa di m achte yon ti sak diri ba yo pito? Wi, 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 sa bon, sa bon, sa bon. Poukisa w pa di m achte yon ti sak diri ba yo pito? Bon, w ap pale tenten. M gon ti dam baz. M t ap pale baz. Li di m konsa, tan m ba li chokola, se kòb pou m ba li pito, wi. Bon, an nou kite sa, mesye. On fanm, ou manman 10 pitit, w ap grennen timoun ou tou malerèz, ou pa anyen. Lè w gran nèg, yo rele w byenerèz, malere w se malerèz. Bon, w ap mande m chokola, pouki w pa di m achte yon sak tèt mayi ba ou pito? Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Men, tan yon fanm di w konsa achte chokola ba li, pito di konsa, cheri an n travay n achte yon kabann pou nou ka dòmi. Bon, bon, kisa li manje? Li manje yon ti chen pote ba li. Yon ti chen. Wi. Alèz. Olye m ta achte chokola ba ou, pa pito m ta achte yon ti kochon e ta fè pitit, lè m gen pwoblèm m ta vann pitit yo, mesye. Mezanmi. I gen tou ki di konsa achte chen nan ba li a, e pa anyen non. Lè i gen defwa lè yo rete pou ka mare nan pye tab. Bon, an nou kite kesyon sa, nou kite kesyon sa mesye. Bon, ou menm pale m de fanm ou an menm. Fanm ou an menm. Pale m de fanm ou an menm. Ya, m kite l menn. Ou kite l? Wi. E ou? Mwen, pa m nan? E, li mouri deja. M pa bezwen li mouri deja. M pa ka di l. Bon, mesye, m pa kache di nou sa. M ap toujou ret selibatè a mwen menm. M ap toujou ret selibatè. Si fanm yo pa vle ban m kado nan lari a, m p ap janm poze, m ap toujou ret selibatè a mwen menm. Men fò ba yo kado tou. Wi. Non, m pa gen pou m bay. Gen m resevwa, men m pa gen pou m bay. Mwen jwenn youn ki renmen, w ap ba l kado tou. Wi, fò w bay kado tou, paske ou gen dwa fin pran kado a nan men yon lòt epi se ou menm ou pote bay yon lòt ankò. Ok, mesye, mwen k mennen nou la. Ki kaka sa n ap fè la, mesye? Nou p ap fè anyen, nou pa gen manje jodi a. M pa gen manje jodi a? Non. A di lè m mennen nou yon kote, e sou manje nou vini. Bon, ou pa gen chodyè, nou pa ka. Bon, gad anpe nèg, mesye. Nou pa vin sou manje, men depi nou vin manje a, fò nou. Aha, lè di depi m mennen nou yon kote, e sou manje nou vini. Ou pa konnen depi w la fò gen manje. Bon, talè, talè, bon m rele vwazin. Li pa gen kèk ti gato nan chodyè a, ou pase nèg sa yon bagay. Mwen ka tranpe nèg mesye. Eh, sa nèg ki te di l pa t ladann non. Sa nèg ki te di. Non, pa gen gato non. E bò boule ak gen yo. Sa w pran de. Bon mesye m pa ka konprann anyen mesye. Lontan moun te konn manje kay moun, bon kounya moun prèske pa bay manje kay lakay yo ankò non. E pa, e pa, nou pa vin nèg mesye. Tan chanje. E tan chanje mesye. Bon nou wè m vin nèg mesye. Bon kounya m pa konprann bagay sa menm non mesye. Lage freo. Lage freo. Lage freo.